pral deplase la an fòs, tèt dwat, Petyonvil, toutotan Jovenel poko di yon mo, nou poko jwenn lèt demisyon an. Jan ke nou reyitere sa davantaj, nou di l atravè lèzòt nan tout stasyon yo, demen dimanch nou pral lamès. E aswè a? Aswè a la, nou pral moute anlè a, moun se de yon ti bagay pèp la prale. Paske pèp la di lajan yo a, se Petyonvil li ye. Pèp la di Jovenel tout egzaksyon l fè, lajan sa yo se Petyonvil. Jounen jodi a yo apovri nou. Nou menm ki nan klas defavorize a, nou gen pwoblèm lasante, nou gen pwoblèm edikasyon, nou gen pwoblèm lojman. Lè w gade yon ekip moun ap dòmi a la bèl etwal, sa fè lèd. Jounen jodi a, yon enkilpe kòm Jovenel Moïse pa gen plas nan peyi ankò. Nou di Jovenel Moïse ou gon sèl misyon. Bay demisyon. Pa bay demisyon pou ale non. Pou rete an plas pou al reponn kesyon lajistis pou tout sa w fè peyi a. Sou kesyon dèmalòg madanm Jovenel enplike, kit kòlè nan afè sosyal madanm Jovenel enplike ladann, se madanm vòlè, pitit vòlè, misye vòlè. Jovenel Moïse, non n site 69 fwa nan lajan Petro Caribe. Se pou tout rezon sa yo, Jovenel Moïse se yon izipatè de tit, li di li se enjenyè. Se pou tout rezon sa yo nou di Jovenel Moïse pa gen plas nan peyi ankò. Nou pa gen anyen n ka fè avèk Jovenel Moïse. Jovenel Moïse se te vwayou, se te enkapab, Jovenel Moïse se te kansè pou la nasyon ayisyèn. Nou di depa Jovenel Moïse, prese prese. Nou pral pran lari a la, tout sa k sou wout nou, jan ke nèg yo di la, nèg Channmas yo di l, deyò deyò nèt, se VDN li ye, se vèy de nwi. Jovenel asime responsablite w, tout sa k pral fèt nan vèy de nwi sa, sou do Jovenel Moïse. Jovenel Moïse refize bay demisyon li. Tout sa k pral fèt aswè a la a, sou responsablite Jovenel Moïse. Nou menm anndan Channmas, Challenge Popilè, m salye Reginald, m salye ti mesye Rebondi yo, m salye Dizay, m salye Fanm Dyanm, Florette, nou tout ekip moun sa yo k ap goumen, nou toujou ap fè rezistans, nou pa janm dekouraje. Mwen menm antanke pòtpawòl KÒF, Coalition des Organisations du Foyer de la Résistance, nou dekrete la pèmanans, Jovenel Moïse pa gen 2 wout, pa gen wout pa bwa pou li, Jovenel Moïse doit être démissionné e pou l rann li a la jistis, pou l al reponn kesyon pou tout sa l fè peyi a. Dosye karavàn chanjman an, se pi gwo krim, se lè Jovenel ale n ap konn kisa ki dega Jovenel fè peyi a. Se pou tout rezon sa yo, nou di Jovenel Moïse, ou pa gen plas ou nan peyi ankò, bay demisyon, bay demisyon, bay demisyon. Se Jean Noël Enock, pòtpawòl KÒF, Coalition des organisations du foyer de la Résistance, ki toujou ap fè rezistans nan lari. Nou salye tout laprès televize ekri epi an liy. E jodi a nou la, Chandmas la, pou nou di ankò, nou la nan yon moman de rezistans. E n ap reziste pou jiskaske nou jwenn sa n ap chache a. Men n ap tou pwofite moman sa tou pou nou di demen si Dye ve, tout moun ki di konsa y ap priye, yo pral legliz, keseswa e legliz vodouyizan, keseswa e legliz katolik, keseswa e legliz levanjil ou pwotestan, m pa konnen tout tis yo, pou tout tis yo demen si Dye ve pou yo kite, fèmen pòt legliz la pou yo vin priye avè nou sou beton an, paske nou bezwen yo. Yo di konsa, relijyon, yo di legliz, e priye y ap priye, e Bondye se yon wa l ye. Si Bondye se wa, epi nou menm ann Ayiti, nou gen tout pousantaj moun sa yo k ap priye, ebyen nou menm nou ta dwe prens a prensès, e nou menm, nou wè nou pi mal pase bèt. E rezon sa ki fè moun ki di y ap priye tout bon vre yo, si yo panse y ap priye tout bon vre, ebyen vin ede nou priye sou beton an. Se rezon sa ki fè jodi a nou pran mikwo pou n di tout moun yo, pou n fè yon apèl avèk tout pastè, tout vodouyizan k ap priye, tout pè, tout prèt, tout moun yo nèt pou yo vini sou beton an, pou yo vini, pou yo vin priye ansanm avè nou. E nou pwofite moman pou nou di tout medam yo, tout fanm yo, ranfòse nou davantaj pou nou vini nan lit la. Dayè, si nou pa ranfòse nou avèk fòs, si nou pa redouble nou, si nou pa rekowopere nou, n ap goumen mal. Medam, m fè apèl avèk nou, oke? Mèsi, se te avèk nou Manouchka Jules, di Marie Jeanne Gran Kreyè a, tande, kòdonatris Fanm Djanm k ap lite pou liberasyon Ayiti, ADM, Vwa Esklav yo. Mèsi bokou. Yon lòt fwa ankò, nou dekrete la pèmanans pou nou di nou p ap kite Jovenel an repo, nou tounen yon bèt 4 pye yo nan kò Jovenel Moïse, jiskaske Jovenel Moïse li vini l voye kle a ba nou pou l di ke l ap pral tann nou anndan penitansye nasyonal pou nou ka, pou lajistis ka fè travay li, kote ke lajistis pral rele Jovenel Moïse pou li al rann, al reponn kesyon, kote ke jan zanmi an sot di an la, lajan ke Jovenel Moïse vòlè, a lajan ke Jovenel Moïse vòlè pou l peye gang anndan Dèlma 2, anndan Dèlma 4, anndan Site Solèy, anndan Touwon, anndan Matisan, anndan Gran Ravin, anndan Site Lasalin, pou l al reponn kesyon sou lajan dèmalòg ke Martine Moïse manje a, vòlè l manje a, sou lajan Jovenel, lajan kit Martine Moïse, non Martine Moïse lonmen ladann, kote ke l vòlè yon pakèt lajan, li pretann di li ta pral fè yon kit, m pa konn ki kit li t ap fè, li pral reponn a kesyon ke jiskaprezan, jounen jodi a, ou wè gen moun k ap tonbe. Jiskaprezan, jounen jodi a, ou wè moun se goumen y ap goumen, se bal y ap pran nan tèt, se bal y ap pran nan pye, se bal y ap pran. Pou l al reponn kesyon tou a 68 milyon de goud li fèk debloke, kote ke l bay Rosemond Jean, li bay Magalie Habitant, pou l distribiye kòb nan tout katye popilè pou enpeche pèp la manifeste, e pou yo enpeche pèp la manifeste, pou pèp la pa mande demisyon Jovenel Moïse. Yon lòt fwa ankò, Kolektif Fanm Revòlte di Jovenel Moïse, nou konnen ofisyezman ou pa prezidan ankò. Sa ka rive w ap pran tan, sa ka rive Olivier Barreau, sa ka rive Andal, sa ka rive Renoldi, sa ka rive Cheval Dalam, Kenbo Djanm, pou li di w konsa ke ou pa prale, enben Jovenel Moïse nou sorry pou ou. Nou di, toutotan ke ou pa demisyone, ebyen mouvman an se DDN li ye, se deyò deyò nèt, paske ou pa p antre anndan palè nasyonal la, pèp la pa rekonèt ou. N ap lanse yon mesaj bay tout pastè yo, bay tout pè yo, bay tout vodouyizan yo. Demen si Bondye vle nou pral lanse yon operasyon fèmen pòt legliz. E pa pwoblèm nou genyen avèk moun k al legliz yo non, men si yo di y ap priye pou chanje Ayiti, ebyen fòk yo nan mouvman sa k ap fèt la li enterese yo tou, li mouvman sa yo k ap fèt lan tou, li regade yo tou, fòk yo manyen vini sou teren an tou pou yo fè jèn, pou yo vin priye tou pou Ayiti libere, pou Jovenel al nan prizon. Ebyen demen si Bondye vle se dimanch, Kolektif Fanm Revòlte ansanm avèk tout fanm djanm k ap lite, avèk Petro Challenger, Dizay ki nan fòs Kanapevè, kote ke Enòk, tout moun nèt, òganizasyon de fanm, tout moun yo nèt y ap met tèt yo ansanm pou yo tann legliz pwotestan, pou yo tann fidèl legliz katolik yo, pou yo tann legliz vodouyizan yo, pou yo vin ede nou, vin goumen pou n di konsa ke fòk Jovenel Moïse kite pouvwa a 120 an. E n ap lanse yon lòt mesaj ankò bay moun ki kenbe Jovenel lakay li a. Menm jan n ap lanse mesaj, n ap lanse SOS fèmen pòt, operasyon fèmen pòt legliz lan, enben nou pral lanse yon SOS tou kote ke nou pral lage koukouwouj nan mouda tout moun ki sere Jovenel lan e n ap di yo kote nou jwenn Jovenel Moïse kache a, enben moun sa l ap boule, l ap rache, l ap pran bal, l ap boule, l ap rache, l ap tout bagay nèt. E nou di Jovenel, tanpri, tanpri, kòm etan done ke li peye Rosemond Jean, pou Rosemond Jean pran tele, pran radyo, pou met televizyon pou li, pou l lanse gè sivil, nou di Rosemond Jean, li antre nan yon bèl legliz men l chita nan yon move ranje. Paske Rosemond Jean konn sa k rele militan, Rosemond Jean konn sa k rele lavalas, Rosemond Jean konn sa k rele lè pèp ap goumen kont yon bagay, enben Rosemond Jean konnen ke nou menm nou pa manje anyen frèt. Nou te tande l t ap di konsa ke lè lavalas te gen dan, lavalas pa t ka mòde, e pa kounye an la pou la, kesyon sa k ap goumen la, se nasyonal, se pèp la ki deside. Se pa la bagay lavalas. Si Rosemond Jean vle fè gè sivil avè nou, di Rosemond Jean met grenn nan mouda l vin anfas pèp la. Se te Florette Pierre, kòdonatris Kolektif Fanm Revòlte, n ap goumen, n ap batay jiskaske Jovenel Moïse li kite pouvwa.